ap pase mizè. Depi yo antre lakay yo, yo fè pitit kouche avèk papa, yo fè frè kouche avèk sè, se sa y ap fè. Epi depi yo vin nan kay la, yo kraze tout bagay. Sa yo pa ka ale avè yo sou moto, yo kraze yo oubyen yo boule kay la aprè. Yo fè konbyen mwa yo kraze kay, yo boule kay, pa gen kot pou rete mezanmi anmwey! Pran responsablite w, sa pou fè pa Matisan. Pran responsablite w, sa pou fè pa Matisan. Kolangyèt manman w. Pran responsablite w, sa pou fè pa Matisan. Kolangyèt manman w. Si yo tire sou nou, n ap mete dife. Maladi a pa pati lapli, y ap ba ti lapli fin touye polisye yo. Y ap ba dife, si yo tire sou nou, n ap mete dife. Men li 18 an sèvi peyi l, 18 an sèvi peyi l, lanfè a vin touye l, 18 an sèvi peyi l, 18 an sèvi peyi l, li gen 7 pitit, 18 an sèvi peyi l, 18 an sèvi peyi l. Vòlè gra vin vòlè yo! Anèl fè yo vòlè yo! Mezanmi m pa kapab ankò! Pote nou sekou! Pote nou sekou savann pistach! Pote nou sekou! Nou pa kapab ankò m pa kapab! Asis pitit de pwa kwaze m pa gen men pa gen papa nan menm! Kounye a deyò m ye m pa gen kote pou m dòmi! Mezanmi fon jan pou mwen m pa kapab! M pa kapab! M te gen moun ki pou ede mwen, yo fizye l samdi a. Kòman non moun yo tiye l. M pa gen pèsòn ankò. De bwa kraze m pa gen fanmi. Men timoun yo lage nan men m de bwa kraze. Konbyen tan w gen depi w te rete nan zòn k ap fè la? Konbyen tan w gen depi w rete nan zòn k ap fè la? 1 an. 1 an m genyen n ap pase mizè. Depi yo antre lakay yo fè pitit kouche avèk papa. Yo fè frè kouche avèk sè. Se sa y ap fè. Epi depi yo vin nan kay la yo kraze tout bagay. Sa yo pa ka ale avè yo sou moto, yo kraze yo oubyen yo boule kay la aprè. Yo fè konbyen mwa yo kraze kay, yo boule kay, pa gen kot pou rete mezanmi anmwey! Sekou! Sekou! M pa kapab ankò, m pa gen kote. Mwen ta nan yon ti kwen m rete konsa, nan devan pòt pou m dòmi, m pa ka dòmi. Pou m kriye m pa ka kriye. Menm lekòl pitit mwen pa peye, men yo pou pran kanè m pa gen anyen. De bwa kase. Lè w vin devan DDO, kisa w vin mande? M vin mande sekou pou katye m nan mezanmi, menm ke yo vòlè tout sa m gen ladan l, men ban nou sipò ladan l. Pou DDO ban nou fòs kouraj pou l pote lari pou l pran ban nou sekou. Nou pa kapab ankò. Pitit mwen pa ka dòmi, m pa ka dòmi, m pa ka manje. Aprè mwen te son dyare m gen, m pa janm leve a dyare. Depi polisye a fin mouri samdi a, se souf mwen k koupe. M pa gen pèsonn. M pa gen, timoun mwen pa nan travay, yo pa nan anyen. Ti sa yo te gen yo te boule yo te kay ta tout kay. M pa gen anyen. Vòlè kòb moun, vòlè kòb malere, y ap vòlè chodyè moun nan Kafou-Fèy, vòlè ti manje kwit moun, malere pa ka viv, vòlè dwa ap pran kout bal, ou konprann, pa gen moun ki ka mete lapè, pa gen moun ki ka met lapè nan peyi, ki kot peyi sa prale, kot peyi sa prale, anben n voye tout ti jèn gason al nan bandi, e pou n fon lekòl, e pou n fon enskripsyon bandi, mwen menm m ap vin enskri, paske n tou sanble bandi menm, m ap parèt figi m non, depi m met. gwo dyab mwen sou mwen dèyè mwen, m p ap ba w manti. M sot Akayè, m sot Kenskòf. E m p ap ba w manti, tout dyab yo m konnen yo. Polisye ka tire sou mwen tou, li pa ka ban m bal. Men ti polisye ap sèvi e pwoteje mezanmi. N ap voye polisye a nan travay nou. Nou pa ka ba l minisyon, nou pa ka ba l sèvis. Polisye ap mal touche, polisye ap mouri, sa sa vle di? Hein? Polisye yo pa kaka, yo pa ti bèt. E pou Leta pran responsablite l, mwen menm mwen di, mwen menm m pa konnen pou tout moun, mwen di mwen menm, si yo pa ba nou cha yo pou n moute, nou p ap moute san cha yo. Tonnè boule m! Depi yo pa ba nou cha pou n moute jodi a, nou p ap moute san cha yo. E pou DDO pran responsablite l. Epi DDO jodi a l ap wè kisa pèp la pou fè pou l. Ye! Paske pèp la deside antre! Pèp la deside antre, wi, pèp la ka mouri, pèp la vle mouri, pèp la vle batay, pèp la gen pitit, m gen pitit, tout moun gen pitit, jèn gason gen pitit, n ap mal manje. Ou konprann? Leta ap fè bandi, ap bay bandi gwo kòb. Sa sa vle di? Depi yo ba nou 2 cha, met sou cha nou gen anlè a, nou pa gen pwoblèm. Nou te mande DDO 4 cha, yo pa t vle ba nou yo. Se sèl ti cha sa podyab k ap ba nou sèvis anlè a. On lè l ale, on lè l vini paske l gen lòt kote pou l bay sèvis. Men fò nou ede pèp Kafoufèy tou. Depi bandi yo pran Kafoufèy, pa gen vil non. Nou konn sa, depi bandi yo pran Kafoufèy, pa gen vil. Sa vle di DDO, DDO nan malè. Depi bandi yo pran Kafoufèy, DDO nan malè. Sa vle di DDO pral lage polisye yo podyab ki gen madanm, ki gen pitit, oke, ap tire avèk bandi, bandi gen gwo dyab sou yo, ou konprann? Malere a li menm, li gen pitit li, madanm li sou kont li pou l bay manje, epi kounye a DDO yo menm ap mete polisye yo an je. Ou konprann? Sa vle di nou p ap batay, nou p ap fè yon batay polisye pou n kont polisye, n ap fè yon batay ak pèp la. Ou konprann? Sa vle di pèp la, se pèp la k ap pale, se pèp la k ap mande tout sa l bezwen. Mèsi, mèsi. Epi. Mande pou yo touye moun. Mwen vin mande kòmsè Ariel, ki se papa gang yo, kòmsè Ariel avèk direktè depatmantal Lwès la, ki se manman gang yo, mwen vin mande, tanpri souple, ba moun Kafou Fèy tan pou yo viv. E nou bay jiska mèkredi, depi nou pa tande yo transfere oubyen yo revoke direktè depatmantal Lwès la, Kafou Fèy ava syeje palè nasyonal. N ap antre anndan palè mèkredi. Poukisa w mande pou yo revoke direktè depatmantal Lwès la? Paske direktè depatmantal Lwès la di, depi se polisye k ap fè e gang yo ye, se batay gang a gang. E jodi a nou di ke 500 mil moun k ap viv Kafou Fèy la, 500 mil gang yo pran lari. 500 mil gang yo pran lari. E sa se yon anons. Se yon anons. Apati de mèkredi, ni Ariel, ni Frantz Elbé. Bon, m pa menm pale de malpwòpte yo rele direktè depatmantal Lwès la. Paske m konnen apati de apremidi a la, li p ap egziste la ankò. Mwen, mwen di ke li klè, li lan. Paske Kafou Fèy pa anmède moun. Kafou Fèy pa vin mande w manje. Kafou Fèy pa mande, nou bezwen viv, nou bezwen lapè. Nou gen 3 mwa nou pa dòmi. Nou gen 3 mwa n ap goumen ak gang. Lè yo mande bakòp, epi direktè depatmantal Lwès la di ke, o wi, se gang a gang k ap goumen. Sa vle di ke tout polisye ki anlè yo se gang. Avan yo n di polisye, mwen m ap di Martelly, m pa di l, a, bon, m pa di Martelly ke pou l te ame moun. Jodi a la a, antanke lidè nan dezyèm, twazyèm sikonskripsyon, mwen mande ke oubyen Ariel Henry demisyone, oubyen ke nou jwenn lapè nan Kafou Fèy. Paske Kafou Fèy pa mande manje. Dayè, poko janm gen moun ki wè moun Kafou Fèy nan liy ap tann ni moncash, ni diri. E lapè nou bezwen pou nou viv. E sa fè jodi a la nou mete tout moun Kafou Fèy deyò. Tout moun Kafou Fèy deyò, paske nou konnen ke moun sa yo, se gang y ap bay tete, se gang y ap soutni, se gang y ap pwone pou yo ka pran pouvwa. Jodi a nou di tanpri souple, tanpri souple, tanpri souple Ariel Henry, oubyen w demisyone, oubyen avan mèkredi, pwoblèm Kafou Fèy la rezoud. Mèsi lapolis. Paske chak jou n ap fè, n ap veye, moun ap kite zòn yo, nou menm nou pa ka lage bay. Jodi a, nou mande DDO pran responsablite l. Si l pa pran responsablite l, nou menm responsablite ap pran l. Sa nou vin mande devan DDO la menm? Nou vin mande ranfò, nou vin mande konkou, paske nou pap kite, nou pap kite Kafou Fèy bay bandi. Si se yo k bandi, nou menm nou pa bandi, nou pa konn manyen zam. Se travay nou konn travay, se tiwèl nou konn manyen. Nou pa manyen zam. Depi kilè n ap viv sitiyasyon sa? N ap viv sitiyasyon sa depi 10 novanm. Depi 10 novanm. Nèg yo kraze kay mwen. Konprann, yo kidnape kay mwen, yo fè, yo pran kay yo, tout moun nan zòn nan, nan mawon, yo boule kay nou, menm fil kouran nèg yo vòlè. De ki nèg, de kiyès w ap pale menm? De vòlè Gran Ravin yo. Vòlè Gran Ravin yo, se yo menm ki, se yo menm leta mete pou enpeche nou viv nan zòn nan. Men nou p ap lage bay. Nou p ap lage bay. Sa e zòn sa, se la nou fèt, se la nou leve. Nou p ap lage bay. Ke yo pase sou fyèl nou tout nèt. Men nou p ap lage bay. Ki repons nou vin dèyè menm? Hein? Ki repons nou vin dèyè menm? Repons moun dèyè, repons DDO vin dèyè. Paske nou p ap kite Kafou Fèy. Se pou DDO pran responsablite l an men. Paske nou menm nan zòn nan, se la nou fèt, se la nou leve. Nou pa konn manyen zam. Si n te konn manyen zam, jounen jodi a nou pa t ap janm la a. Kibò w soti nan Kafou Fèy la? Kibò w soti nan Kafou Fèy la? Mwen menm mwen soti Savann Pistach, bò Valanten, se la m rete. Nèg yo pran tout zòn nan nèt. Pou kounya la ou pa lakay ou la? Non, men m gen 6 mwa la depi m pa ka al lakay mwen. Se nan lari m ap dòmi, kay moun m ap dòmi. Nèg yo kraze kay mwen. Premye chèf bandi a se Dede yo l ye. Premye chèf bandi a se Dede yo l ye. Ansanm avèk Ariel. Paske Ariel di konsa l p ap kite pouvwa. Nou menm nou pa vin fè politik pouvwa. Se zòn nou nou bezwen sekirite. Depi gen sekirite, n ap anpè. Menm ke nou pa ka jwenn manje a men n ap anpè. Men vòlè sa yo, se yo menm ki gangsterize peyi a. Ou pa wè jan lapolis ap mouri? Menm nèg yo pa pè ni lapolis. Nèg yo ap manje lapolis, ap manje inosan. Men kisa l ye nan peyi? Tandiske gen leta nan peyi a. Nèg yo se mete bèl inifòm sou yo, fè chewòf. Fè chewòf nan peyi. E nou di DDO, si nou pa pran responsablite, bagay la p ap konsa ankò. Ou wè jodi a nou vini, nou vini konsa. Men sèt fwa si depi nou pa pran responsablite, bagay la p ap konsa ankò. E sa p ap pase konsa ankò. Swa ke yo touye nou la, bagay la p ap pase konsa ankò. N ap tou mouri. Paske bagay la p ap pase konsa menm ankò. Nou p ap mouri pa grenn. Gen zam vini nan vil la, n ap mouri pa grenn. Paske n ap fè gwo dezòd. Kòm yo kòmanse tiye nou la, y ap fin tiye nou la nèt. Y ap fin tiye nou la nèt. Paske w ap gade ti kokorat, nèg ki pa menm al lekòl menm. Yo pa menm konn li, yo menm k ap tiye sitwayen, yo menm k ap tiye nèg ki fè klas, yo menm k ap tiye nèg ki edike. Ou konprann? Bon nou menm Savann Pistach, ki rapò avèk nou genyen avèk jous nèg Gran Ravin? Ki rapò nou gen avè yo? Gade jis kote nou ye. E ti malere k ap viv. E èske nou gen bandi Savann Pistach? Èske gen nèg gang Savann Pistach? E poukisa yo pa al goumen avèk gang parèy yo? Avèk bandi parèy yo? Se nou menm ti malere ki rete nan yon zòn ki pa menm ka manje menm, ki pa menm ka viv. Epi se nou menm y ap tiye, se nou menm y ap detwi. Rive la lopital jeneral, depi se moun ou wè pran bal. Rive la sou fwontyè, depi se moun ou wè pran bal. Se pa moun lòt kote yo ye, se moun Kafoufèy yo ye. Moun ki pèdi bowèt, moun ki pèdi pye, moun ki pran bal nan tèt, moun ki pran bal bò kè. Tout se moun Savann Pistach, tout se moun Kafoufèy. E poutèt sa, jounen jodi a, nou leve kanpe pou DDO vin di yon mo pou nou. Paske nou santi nou bouke, nou pa kapab ankò. Nou goumen a wòch twòp. Nou goumen a boutèy twòp, nou goumen a manchèt twòp. Èske nou pa ka goumen? Paske nou pa gen anyen nan men nou. Men sa nou ka goumen avè l? Non jamè. Nou pa ka goumen avèk sa, avèk sa nan men nou avèk bandi. Nou pa ka goumen avè l. Nou pa ka goumen avèk sa. Se pou yo di. Vil pran ti lapli! Li pa kite nou dòmi. Li tiye granmoun, li tiye timoun, li tiye bebe, li pran, li vyole, li vòlè, li met dife. Vil pran ti lapli ban nou repa. Se sa nou mande. Vil pran ti lapli. Tout moun te ka ret deyò nèt. Se pou nou te konn sa deyò. Sa nou te bati kay nou. Vil pran ti lapli ban nou repa. Sa pou tiye pitit nou. Nou fè edikasyon pitit nou. Sa pou tiye yo. Vin pran ti lapli pou nou anmwey. Vin pran ti lapli. Kiyès w ap mande vin pran ti lapli an? N ap mande mèt lapli vin pran l. Mèt li vin pran l. Li pa konn mèt li. Yo mèt lapli vin pran l lapè. Vin pran ti lapli Ariel. Vin pran ti lapli. Li tiye pitit nou. Vin pran nou Ariel. Vin pran l nou pa kapab ankò. Sa vin tiye nou. N ap mande ti lapli. Mèt li vin pran l.